l ye wi. Bon, kote m pran la, mesye? Mouvman masisi, se mouvman masisi w ap fè. Non, Fedji, m kòmanse desi de ou. Se ou menm ki mete bagay la nan, ki mete talon nan pye m. Mwen menm ki ta fè yon bagay konsa pou m ta wè yon gason, epi yon talon ki met nan pye w, yon woz ankò, Kal, pou m ta wè nan pye w. Ok, Benka, li trè senp. Fedji trè senp, pa vin fè diskisyon avèk Benka. Fedji, mesye, ban m retire pou ou. Fedji pa moun tande, ou pa bezwen pran l kòm zanmi w ankò tande. Ou pa moun. Dakò. Ok, Fedji, e Benka pa gen pwoblèm non, gade byen pou wè si sa se pa pou ou. Kal, bay sa non pwen tande. Gade byen pou wè si se pa pou ou ye. Men se ou menm ki vin avèk li, Benka. Se ou menm ki vin avèk li. Sa y ap pale m la mwen menm, sa m pral fè avèk talon an. Ou menm ki vin avèk talon an la. So nou pa konn kisa w ap vin fè avèl. Ebyen ok, Benka, konsa w ap di nou tou, ou poko janm derespekte manman w? Kisa nou di m la? Joure manman w, ou bat manman w. Ou pako fè sa? Mwen menm? Oh, bon goumen a manman wi. Sa n ap di la? Manman pa m nan, manman ki fè m nan wi. 9 mwa, 18 mwa tete wi. Souke kò w. A Fedji pa fè m bagay konsa, mwen Benka wi. Oh, m tèlman renmen manman m, m gen respè pou li. M pa t ap janm oze m fè yon bagay konsa. Manman wi l rele. Manman. Pou m ta derespekte manman pa m nan Carl. Nou panse ke mwen fè yon bagay konsa? Se pou Bondye ta tou pran m. Bagay yo chanje. Benka, e, eskize m wi si m di w sa wi. Ou kenbe Fedji, Fedji fè lanmou avè w wi. Carl? Wi. Mwen menm Benka. Fredji, ou fè l vre? Bon bat mwen byen bat pou m fè lanmou avè w epi pou m pa fè l, kisa m pral fè? M te ka goumen avèk gwòsè pou m ta fè w? Mesye, Fredji, mezanmi, mwen menm wi. Chita, chita, chita. Bon. Jan m konnen nou se bon ti baz mwen, nou se bon zanmi m pou m ta fè nou yon bagay konsa? Oh Bondye! Ooh! Epi Benka, se yon mizè w ap fè manman w pase wi, yon mòn pa di w ap fè manman w pase wi. Kal! Kal, yo ta di w Benka derespekte manman l ou t ap kwè? Bon Benka nan figi nou fè sa. E pa dèyè do m, e pa bagay moun ap di m non. Mezanmi Senyè! Mwen menm derespekte manman m. M pran fredi m fè l kouche m. Epi prèske bat ou bat yon kò wi, se yon bagay ou fè avèk presyon wi. Oh Bondye. Kòmsi tout sa ou ta fè yo se pat vrèman ou menm ki ta fè yo. Se pa mwen menm, m pa konnen, m pa fè yon bagay konsa pou m ta gen manman. Pa kwè lè ou te al lave la, ou te konn pran kokayin? Mwen menm, pran kokayin. Ou pa pran pyès dwòg M pa konn pran bagay sa yo, nou fè tèt mwen ap fè m mal. Non, m pap ka rete. M deside ale. N ap wè. Toudenkou pou moun rete li chanje konsa? Sa k pase? Anben, wi, egzakteman Fedji. Yon moun pa ka rete pou kont li, pou l deraye konsa. Monchè dwòg li konn pran. Paske Benka pa ka leve pou yon timoun nan nou te konnen Benka lè nou te piti. Kounye a pou moun vini pou moun nan nan eta sa la, pou l ap derespekte manman l, pou l ap di gad kijan l bon, li fò kouche l, men kounye a men l te gentan vin nan dèyè m la, Bondye ki konnen. Apa l pa nou talon non. Li kite l wi. Li pa menm ka sonje ki se li menm ki vin ansanm avèk li non. Men m ap kite l la pou li. Nenpòt lè a, l ap pran li. De tout fason, ou wè, ou konn wè moun nan nan lari vrèman vre, moun nan ap reyaji yon fason, se pa vrèman avèk bon volonte moun nan ap reyaji avèl. M sezi wi papa. De tout fason, m ta byen kontan wi menn si Benka ta repran lespri l menn. Paske manmi Mona pa merite sa l ap pran an la menn. Li pa merite l ditou non brother. Bondye pi fò menn, m espere ke tout bagay chanje man. M espere sa rive. Pi gwo pwoblèm wi paske m pa gen pyès pwoblèm menm. M pa gen pyès pwoblèm menm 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 menm. Kounye a, Fetnaïda, monchè, Fetnaïda fè da, monchè li gen da sou li. Li gen da nan da l. Men l jwenn tou. Se fò si m pa t mache gason. Bon, kounye a la, m pran ti plezi mwen. Pase m, kounye a pase m pa gen pyès pwoblèm menm. Pi gwo pwoblèm mwen, pase m pa gen pyès pwoblèm. Bon. Kilè m pral nan kò l toujou, m sonje sa m mache. Enhen. Koman? Pa gen. Souke fout fanm nan koman? Kòman? Ki moun sa? Se mwen menm dyab la koman? E pa lwa pa nan lòbèy? Se mwen menm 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 koman? Oh. Sa gen? Ki kote w te fout mete m nan koman? Oh. Pa fout mete sou avè m koman? M pa konn sa w ap di a m non. Oh. Ou fout kondane m nan yon vye kò timoun Gwomal. Enben, sa w wè a e sa l ye wi. Pa wè sa Gwomal. Oh, oh, oh. M pa konprann non. Apa w ban m kou. Betiz ak granmoun Gwomal. Oh. M ap manje w Gwomal. Mwen pou fè sa. Sèvitè w la. Pa bezwen sa pou Gwomal. Ou kondane vi m. Enben, tann mwen non monchè. Lè w pa nan lòbèy, sa w gen nan kò w? Kounye a men yo chase m nan kòtidè m nan. Yo chase m ladan l avèk levanjil. E sa vin fè m vin fè l nèt wi mwen menm. Pale sa Gwomal! Oh! Oh! Apa e nan tèt l ap ban m kou? Oh! M ap manje w Gwomal! Depi m pa pran kou non, depi m piti m pa pran kou non. M pa ka fin granmoun m ap pran kou non. Se ou menm m pral posede Gwomal. Se nan ou m pral antre. Manmi, kote w ye la? Manmi? Oh! Man. Pitit mwen. Ou la, dat m ap rele w. Mwen la. Mezanmi, konsa? Pitit mwen an. Ah. Ou konnen m leve bonè. Kot manje w fè pou mwen ou leve bonè a? M poko fè manje non, m pral mache talè m ap fè manje. Ou grangou anpil? Wi, m gentan grangou wi. Sa gen la man? M pa gen anyen pitit mwen. Mesye, fò banm chita souple manmi. Jezi, vini non pitit mwen. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye nan. Mèsi Bondye. Pitit ki t ap di Bondye mèsi non pitit. Sa gen la man? Oh, ki t ap di Bondye mèsi non pitit. Poukisa w ap di Bondye mèsi a? Mezanmi gad bèl pitit fi m nan. Ou konnen m kontan anpil pitit mwen. Wi. Paske w la avèk mwen. M kontan anpil wi pitit mwen an. Kòman paske m la avèk ou a? M pa t janm te la avèk ou? Ah pitit mwen an, pitit mwen an. Bondye mèsi Jezi. Talè, m pa konprann sa manmi ap fè la. Oh pitit mwen an. E pa pitit mwen ye? Wi se pitit ou m ye men m tande mèsi Bondye mèsi. Si manman gen pitit li, e pa pou l ba l afeksyon? Wi se pou ba l afeksyon. Ou gen manman w, èske e pa pou w ba manman w afeksyon? Wi manmi. Ebyen, e pitit mwen w ye, m te kenbe w nan bebe, m t ap ba w tete, m ba w kont afeksyon. Afeksyon m pa janm fini pou ou. Gwomal! Gade, si m pa gentan kouri, m al pran boutèy sa, m al fè nan menm ka, genlè m ap mouri. Bon, bon, mwen sa m ap fè. Mezanmi! Ala lwa! Ala lwa! E pa, mwen pa la. Se pa la. Kèt! Mezanmi! Kèt, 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 kèt. M ap manje w Gwomal. Pa byen manje m. Ok, ok, ok. Wi, wi. Bon, si m pa fè yon jan, m al kraze boutèy sa kay, nan mouda kay Mona, pou espri sa tounen nan benka. Bon, vye sonm sa yo toujou ap ban m pwoblèm. Vye levanjil sa toujou ap ban m pwoblèm. E pwoblèm sa m ka avè yo wi. Vye sonm e vèsè chapit 2 vèsè 19 sa yo toujou ap ban m pwoblèm. Afeksyon m pa se ou menm, ou menm, mwen menm. Ou sèl la. Bondye m nan. Wouch. Ah, manmi, ou fè m tankou yon egare. Ah, pitit mwen an, ah, ou p ap konprann. Ou p ap konprann menm si m ta esplike w. Tande pitit mwen, m pral fè manje pou manje. Ou grangou? Anpil wi. M pral fè manje pou manje pitit mwen. Men se, manmi, manmi, w pa konnen yè m avèk Fredji avèk Carl, y ap esplike m yon bann bagay. Bagay yo fè m mal anpil wi. Kisa yo di w la? Yo di kòmsi m konn ap joure w, m ap derespekte w, m ap di w gwo mo devan moun, pa gen respè pou ou. Pitit mwen, ah, sa vle di fatige w, e pa vre? Pa tèlman, ou konnen. Manmi, bagay yo fè m mal. Ou konnen pitit pa m p ap fè ti move san devan manman. Men non, manman, manman pa m nan kòmsi pou m konn ap derespekte l. Bon, bon, tande, kounye a, mwen sa k pase. Anvan moun bay yon moun sekirite, se tèt ou bay sekirite anvan. M pral gade m wè kòman, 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 kòman. Hein? Yo pa la. Yo pa la. Depi ou te la. Wè li? Ba la. Gade, Dahomey. Bon, bon, kite m ale. M santi m vekse li ap di m pran. Talè, m pa konprann. Talè, m pa fout konprann ou. M pa konprann sa w fè m la. Moun k ap gade. Sa Benka. M pa, talè, talè, zanmi w? Benka. Zanmi w m ye? Benka. Kòman? Manman w wi Benka. Sa w fè pou manman w an? Gade l. Talè, m pa di w li mete m anndan kay la? Avan m ap pale, gen bezwen pou gade m. Pa ou rale m mete sou pye w. Depi kilè m te byen avè w konsa? Tankou ou sanwont anpil. Ou sanwont. Mwen, m te di w pa ouvè dan w nan kay la avè m. E fout ou antre m la ki yon kapon m mete chicha sou pye w. M fout pran lari pou mwen. Jezi. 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 Mezanmi sa m di w on veritab tèt chaje. M di w Benka ale, li kenbe Fedji. M tande Fedji pa dire. Benka bat Fedji. Mona li menm ki kwaze avèk Dada. Dada di Mona konsa ke men Benka kay Fedji a. Dada, e Mona al dèyè Benka. Benka fè je l byen chèch li soti, ap met rad sou li devan Mona. Epi l di konsa ke l ap bat Fedji paske Fedji pa dire. Ou konprann? Yo, sa k ap fèt la? Se tèt chaje. Hein? Non, men mwen esplike son bagay yo, bon l pa t la. Fò m esplike kòman bagay la te pase. Jan w wè m di w la. Kounye a la, sa vin pase yè. Yè m lakay la, Fedji vin kote m. Lè m gade, n ap pale a Fedji bagay sa yo, n ap pale de bagay yo, lè m gade, m tande ki Benka. Fedji kouri kache. M kouri Fedji, m pa gen pwoblèm. Lè m kouri Fedji, Benka fè m konprann ke li gentan fin a Fedji, se mwen li pral pran. Lè m di Benka konsa, Fedji di konsa ke e pa t fòt li. Ou konprann jan m di w lan? Kounye a l ap dire plis. Men Fedji la. Ou konprann? Kisa m fè Bondye? Kisa m fè m ap peye? Kisa m fè Bondye? Kisa m fè? Kisa m fè Bondye? Si se yon bagay m fè w Bondye, fè m peye l. Men Bondye m pa konnen. Paske m konnen nou pa janm pwòp devan w Bondye. Nou se yon koupab, nou se yon pechè Bondye. Nou gen dwa fè peche a, m gen dwa fè l, m pa konnen kisa m fè m ap peye. Oh Bondye. Madanm. Dat m kanpe la m gen dwa ap di kisa w fè, kisa w fè w ap peye. Sa w ap peye konsa. Wouch kèt. Sè m nan. Chita, chita. Chita sè m nan. Kòman Mona? Kisa w gen la? Menm bagay Bianca yo toujou? Pa vin di m menm bagay Bianca yo sa a non. Si se menm bagay Bianca yo, Bianca pa janm ka kanpe nan bagay li ye a, vo mye w kouche atè bay Bianca sa manje w. Ba l dechire w pou tout bagay fini. Tout moun a wè l bat ou nan lari. Oh oh. Le sang de Jésus. Kisa l te ye la? Bianca pap kapab. Bianca pap ka fè m anyen. Enben kisa w genyen? Se mwen ki fè Bianca. Benka pa ka mèt mwen. Men m gen men mèt mwen anlè a. Kate, Benka se pitit mwen li ye. Pitit fi m. Sèl grenn pitit Bondye ban mwen. Bon pitit ou bèl grenn pitit. Bondye k ban mwen. Lè m di w Bondye k ban mwen nan. Fò m ta ka mete w chita pou m esplike w, pou m rakonte w kòman Bondye ban m pitit sa. Men, sa rete sekrè mwen menm ak Bondye. Wi paske mwen toujou gen sekrè wap fè. Kate cheri, zanmi m nan. Wi, depi lontan. M te gen yon priyè m te fè. M te pale ak Bondye. M pale ak Bondye pou Bondye korije Benka pou mwen. Pou Bondye antre nan penn mwen. Pou Bondye antre nan soufrans mwen yo. Pou Bondye ede m ak Benka. Paske m pa konprann Benka. Kounya sa k pase? Mwen menm m pa Bondye. Kate, m gon priyè m fè. M priye Bondye pou Benka Kate. M fin jwenn Benka wi. Benka bon wi. Benka ap karese m. Benka banm, gade Benka banm lanmou. Benka gade pitit. M wè Kate, m pap baw manti pitit mwen. Men m pa konnen. Benka gen yon bagay. Benka gen yon bagay. Benka annik rete pou kont li Benka dedouble sou mwen ankò wi. M pa t gen lechwa. Li di Fedji sa Fedji ap fè, èske Fedji ap ba l bon sèvis lan? Kounye a la, Fedji, Fedji li menm al mete m nan zen, Fedji di konsa, tout ti medam sou katye yo di, se mwen ki gen plis andirans. Oh! Benka vire sou mwen ankò wi, di mwen. E bagay ki pi terib la, misye pa janm di. Benka fè misye met yon talon kikit nan pye l pou l jwenn otè a. Epi sa k pi fre a, lè misye fin met talon kikit la, Benka transfòme nòmalman. Se yon sinema nou t ap fè? Menm Benka ou te konnen ki te timoun nan, se menm Benka sa mwen devan. Sa vle di ke Benka tounen yon lòt moun. Sa vle di ke lè ke m di l konsa m pa gen otè. M p ap ka renmen avè l, e Fedji ki gen otè pou renmen avèk li. Li pran, li te gen yon talon kikit nan sachè a, met talon kikit la nan pye l pou l ban m otè. Ou konprann jan m di w la? Lè kounye a l fin met talon kikit la nan pye m, toudenkou, Benka kòmanse joure. Kijan m fè met talon kikit nan pye m? Èske se masisi m ye? Fedji pa gen dwa met talon kikit nan pye m. Oh, kijan nou fè nan tonbe nan eta sa? Pinga wi. Bon, m di Benka l ap kouri dèyè m pou m fè, pou m antre nan relasyon avè l. Benka di l pa konn. Benka di l pa konn fè bagay, li pa konn fè bagay konsa non. Nou di li joure manman l prezan. Benka di l pa konnen joure manman l, m di w cheri. Sa vle di kwè? Benka te gon bagay sou li, Benka chanje. Lè m di m di Bondye mèsi a, Bondye mèsi, Benka pa gentan imilye m, se Fedji sèlman li te jwenn. Baz, Serye wi. Men ou pa wont? Kòman sa? Pou gason yo pou pa wont ou kite Benka leve men l sou ou. Kal pa di w Benka frape m atè devan galeri lakay mwen deja? E si se sa m di w si w pa wont ou te gason ou pa ka kite Benka maltrete w konsa. Antoulèka cheri, misye goute Benka kanmenm, li goute Benka menm si li pa fè anpil tan, li fè yon 2 segond. Men priyè, gen dwa e priyè manman l yo wi. Ah wi, ou konnen manman w la se yon moun k ap priye anpil, anpil, anpil. Ou konnen. Bon, mwen menm, de tout fason, imajine w, mwen menm li gentan ban m yon ti bagay kanmenm, met yon talon kikit. Ou konprann jan m di la? Men, m di Bondye mèsi, yon gran, gran mèsi pou sa k fèt la. Paske Mamona t ap soufri anpil. Imajine w pou yon timoun, pou yon timoun tonbe nan eta sa. Benka pa bon menm non, si l te chanje l t ap vrèman bon. Non, sa m kwè sa cheri. Ou wè Benka chanje konplètman. M di w Benka tèlman sezi. Benka se chita. Benka l tou tris, Benka chita, nou mete chita nan mitan nou pou n ap esplike l. Benka ap di pou li menm, pou manman pa l la, pou l derespekte l. Talon kikit li te bay Kal mete a, li di e pa pou li. Li di e pa pou li li ankò wi. Pandan se tan se lakay li li te sot avè l. Li menm ki, nan sachè pa l li e bagay pa l wi. Li di e pa pou li li ye wi. Ou kwè piti sa ta gen kèk bagay sou li Kal? Cheri, wè, se yon demon ki sou Benka. Ou mèt kwè m si w vle. Yon demon ki te sou Benka. Men non ou di m li te kòmanse chanje avèk ou byen pwòp kounya l tounen de Jan w wè m di w la la. Men mete pye w deyò kounya, mete pye w deyò si w wè ou priye ou kòmanse ap bagay, se ke ou manke yon bagay. Mete pye w deyò, mete pye w nan dlo pou w sa di la Kate? Sa w di la Kate? Bon ou ka kite l konsa? Ou konnen ki ou konnen Bondye m nan m ap sèvi a, li pi fò pase tout bagay. M pa di l pa pi fò non. Ki sa w ap di m la? Ki sa w ap di m? Ou konnen m p ap melanje bagay sa yo men Kate. Ou konnen m pa melanje yo. Bondye pa konsa. Le maltrete pale mal. Le maltrete pale mal. Mwen menm m pa t pran pitit la pale mal, m te pran l pale byen. Wi. M pran l pale byen paske se Bondye ki ban mwen l. Lòm pa bay pitit, se Dye ki bay pitit. Bondye te ban m Benka, Bondye ap korije Benka, l ap ranje Benka jan m bezwen Benka ye a. Ke m pa ba w manti. Bondye m ap sèvi a pa ka kite m wont. Non. Non, li p ap kite w wont. Bondye p ap kite m wont. Men mwen si se te mwen ki te ou menm m t ap mete pye m nan dlo. Enben kounya la finalman menm ki desizyon w ap pran avè Bianca? Kisa w ap fè avèk Bianca mouda? Se sa w ka di. Kisa w ap fè menm? Kisa m ap fè? Alò pou bagay Bondye fè nan lavi w. Ke pou bagay Bondye fè nan lavi w, pou netwayaj Bondye fè nan lavi w, pou enpas Bondye bloke nan lavi w, ke wout ou ta pral pase Bondye epanye w, kote w ta pral pran nan pèlen Bondye sove w, pou jodi a, pou kanpe pou pa ka pran Bondye kòm sovè pèsonèl chak jou m ba ou l, chak jou m ba ou l, epi pou chita ou chita nan menm bagay nan lari sa yo, menm bagay deyò yo, se sa k ap fè m mal la, Ketnaida. Ayayay, Bondye, wè Bondye. Haa! Ou wè Bondye, nonm sa w wè la konnen w pa konnen l cheri. Bon jiska mentnan m pa di l pa bon non, la sa m di menm de la poko ka pran. Paske mwen m pa ka yon pye anndan yon pye deyò jan m wè anpil moun ap fè l, li pap bon pou mwen. Ke lè yon moun ap sèvi Bondye, ou sèvi Bondye a tout kè w. Lè w rele l pou l ka prezan pou ou. Men lè w ap sèvi Bondye kòmsi w ap pase tèt ou nan betiz la, l pa bon. Fò w konprann sa tou Mona. Kounya m ap sèvi Bondye epi pou m pa dwat devan l? M pa kont ou, m pa kont ou sè m cheri. M pa kont ou zanmi m nan. Ou menm ou gen dwa fè anpil efò ou toujou rete dwat mwen menm mwen Bondye gen pasyans, l ap retann. Wi li gen pasyans, l ap pran. L ap retann. Nan konpasyon li l ap retann. Li gen pasyans pou sa. Priye pou mwen zanmi m nan, priye pou mwen. Anben se toutan m toujou ap mande Bondye, m ap di Bondye. Pitye, m ap mande w Senyè, voye zye w pou wè mizè mwen, padone tout fot mwen yo, efase mal ki nan kè mwen, pale m pou m pa dekouraje, mwen konnen w pa lwen pou w retounen. Pale m pou m pa dekouraje. Mwen konnen w pa lwen pou w retounen. Si m pat vin la m tap pèdi, franchman m beni nan chan. E si demon sa soti, manman Mona sove. Paske imajine pou mwen gen di a pitit li gen bèl pitit sa, pou l ta nan eta sa. Bon m pa nan ki kad m ka mete Benka non mwen, tèlman Benka pa bon menm. Men, e jan Benka te reyaji a, se pa t fasil, sa vle di ke se nou tout nèt ki te pran nan cho a. Non, la kounye a sa e zanmi nou, ou konprann sa m di la? Ban m di w, talè, m konnen di w pral ban m pi bon randman. A Avan m ap pale, pa kale zo gade m. Pale. Benka. Sa k gen? Benka E pa nou menm ki sot di m konsa, Benka chanje? Benka chanje? Kòman Benka chanje a? Kòman Benka chanje a? Benka, men mwen menm men Kal wi. Se yè ou pale, nou pale ansanm ou lòt di konsa ke ou pa konn derespekte manman w, ou di pa kenbe Fedji. E pa nou menm, e pa mwen menm Fredji ankò ki te di m ke Fredji pral ban m pi bon randman? Enben, de tout fason, se Fredji ki te di l. Mwen menm Kal. Mwen epi pou tou, epi fò n pale, fò n pale dam ki gen mona nan non l nan wi. Tal paske la mwen sot pran m li mete m chita sou pye l kareman. M te di l ban m limit mwen anndan kay la. M konnen nan lòt bò a kote l, pale l. Benka, ou genlè tounen al jwe manman w ankò. Sa m di m la? Manman m li ye? Zanmi m li ye? M te gentan pale pou l ban limit mwen nan kay la. M te gentan di l. Epi Fredji, ann ale. Sa k pase w? Sa k genyen? Ranje kò w. Lage l! M p ap lage l! Oh oh, ou mache avèk, kòmsi avèk tout men w pou mache keyi gason. Tale, tale. Lage ti nèg la. Sa k Lage l! Sa poze w. Tande Benka cheri. Benka. Lage ti nèg la. Tale, w a di m Fredji. Benka, ann ale. Benka, non, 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 non. Woy!